ki konnen ou, Arnel Belizaire, yo di, chè, nèg sa renmen zam li papa. Tout manifestasyon, men gwosè galil li kole nan kou l. Ou atache a zam konsa vre? Arnel, mwen m toujou di moun sa, se metye m. Zam. M se yon militè de pwofesyon e youn nan bon yo. Mande Reginald Delva, mande Rebu, mande Youri Latortue, mande nenpòt moun ou ka konnen ki aktif. Èske Arnel Belizaire pa toujou byen metrize zam ki nan men l? Ke gon pwoblèm jodi an ke moun yo ap fè nou fè. Men galil ou genyen an, li gen papye legal ke se pou ou li ye? Papye legal pou mwen? Wi. Pa gon galil ki pou okenn moun, ke pou lame Dayiti. Se sa la konstitisyon di. Mande minis ki gen galil la dèyè l la èske se pou li li ye. Sa vle di ou gon zam ki pa gen papye nan men w? Arnel Belizaire genyen, mwen di w tout zam ou wè ki genyen la yo, kit li minis, kit li depite, kit li senatè, kit li direktè jeneral, tout apatyen a yon sèl enstitisyon ki rele lame Dayiti. Ok. Paske se sa la konstitisyon di. La konstitisyon di. Donk zam ki nan men w lan pa pou ou, zam ou genyen yo pa pou ou. Non, li pa pou mwen. Si yo pa pou ou, e ki stati yo? Legal, ilegal? Tout zam ki genyen, depi se arme de guerre, li apatyen a lame Dayiti. E ke pa gen yon otorite ki gen yon arme de guerre dèyè l, nan men l ki pou li. Se byen de lame ke li ye. Men kòm lame jodi a li disfonksyonèl, tout moun ap pran woulib. Men, galil sa, zam nèf sa yo, lè lame a te la, potko gen zam nèf sa yo, non? Non, mwen menm zam mwen yo pa nèf. E zam Lamòt yo k nèf. Paske. Zam pa w, jisteman, zam pa w, kote w jwenn yo? Yo tout anrejistre nan lojistik de l'armée d'Haïti. Ok. E m pa janm te rantre nan vann zam. E mwen menm ki te direktè, e tout moun ka di an Ayiti, Arnel Belizaire poko janm vann yo yon grenn katouch, vwa si l ta vann li zam. Ki kalite zam ou genyen? Ki tip zam ou genyen? Paske byen, ou wè li, se Galil, M14, ki se pwopriyete de l'armée d'Haïti. Bon, sa pou fè tout zam sa yo, depite Arnel Belizaire? E pa mwen menm ki genyen yo. M te gen yon pòs a pouvwa. Se ke lè mesye yo vin disoud lame, lame monchè. Ah, ok, ok. Lè yo vin disoud lame, te gen yon pakèt byen de lame ki te an posesyon. M te drese yon pwosè vèbal, m te remèt a lepòk le Colonel Dany Toussaint. Ok. M te di misye ke. Ansyen senatè dayè. Wi, gen yon seri de byen de lame, mesye, m tande moun ap vann, li pa nòmal. Se lajan pèp la ki t achte l. Mwen m ta prefere ke mesye nou sekirize yo pou n kite yo la. Paske peyi a pa ka ret jan l ye a. Ebyen se sa k fè w wè ke gon seri de zam ou wè nan men m. Depi m pa chèf, ou p ap janm wè yo nan men m. Kote w mete yo? Paske yo pa byen. M mete yo nan lye sekir. Paske se sa m te di mesye yo depi an 94. Kòman w mete yo nan lye sekir la? Kiyès ou ye pou w ap mete zam yo nan lye sekir? Yon militè. Ansyen militè? Genyen. Donk, ki otorite legal ou genyen pou ta di, bon, ou gen zam sa a, o non de tèl otorite? O non de tèl otorite? Wi, o non de kèl otorite? Arnel Belizaire pa aji o non de otorite. Arnel Belizaire aji o non de la lwa. Enstitisyon an tounen demen, m ap fè envantè lan, kòm tout moun yo konn dosye an deja, m ap di, men sa ke m genyen a dispozisyon m, men senatè ki genyen nan men l, men minis ki genyen nan men l, men nimewo yo. Èske l pa danjre pou yon sivil genyen tout zam sa yo nan men l? Ou pa yon sivil, non? Men se sa m di w, mèt zam yo, li disfonksyonèl, pa vre? M pral pran zam nan nan men minis lan kounya la, m pral di minis lan kòm zam nan se zam lame ke l ye, m te prete w li pou sekirite, e ke men nimewo, men nimewo, ban mwen yo. Sa m pral fè avè yo? M pral vann yo? Sa vle di ke jodi an, se sa fè m di tout nasyon an, alò, yon senatè an fonksyon, m genyen dè zam ki dèyè l pou sekirite. Enstitisyon an ki mèt zam yo, li pa la. M pral parèt, m pral di senatè ban m zam yo, paske kounye a la fò m remèt li. Fòk mwen kite enstitisyon an vini, men tout zam ou wè m genyen nan men ni minis, ni senatè, ni depite, tout lis yo la. Sa vle di ou gen zam sa yo nan men tout moun sa yo? Wi, paske mwen menm m p ap vann zam, m pa nan dwòg, m di zwazo bèk fè sa chak jou, m pa nan kidnaping, m pa nan vòl. Bon, lè m kenbe tout zam nan e l di l bezwen zam pou sekirite, kisa m pral fè avè yo? Ou distribiye zam bay? M pa bay. Ou bay, ou bay. Ou prete, eben ou prete. Egzakteman, gon diferans. Eben, menm jan an, wi. M mete l o sèvis de ou.